E l te vè 8 è konsa, paske m te kòmanse depi 4 è nan priyè. Tradisyonèlman, se sa m fè, m leve a solèy la. Epi, m wè tout bagay fini, epi m ale, m al fè yon ti kouche. Epi se konsa m tonbe nan yon vizyon. M pa di yon rèv, men yon vizyon. Yon vizyon paske se kèlke segonn sèlman, epi mwen viv yon fenomèn estrawòdinè. M wè se yon sal. Sal la gran, pami moun k anndan sal la, m te remake youn nan reskonsab laboratwa sante piblik Ayiti a, ki se doktè Patrick Delly. Epi mwen wè akote li menm gen kèk pèsonalite m pa t ka idantifye. Men sèlman m te wè 4 moun ki vin anndan an. 2 fanm, 2 gason. Men 2 gason yo tèlman wo, se premye fwa m wè moun yo, epi m wè yo di nou vin la paske nou pran nouvèl sitiyasyon peyi Dayiti a, nou wè Leta p ap ka fè anyen ladan, ebyen yo mande pou mwen pou m vin la. Epi m wè youn nan pèsonalite ki te la yo, m pa ka menm idantifye l, epi li pale, li di wi, e mwen menm wi ki mande pou l vini paske nan sa m ye la, m wè peyi a p ap ka fè fas avèk pandemi sa a. Epi menm kote a youn nan mesye yo di, non, nou pa t ap ka pa vini paske nou pran nouvèl bagay la twòp dan lemond, ebyen nou di fòk nou kouri vin ede Ayiti nan sa l ye a. Epi pandan l ap pale konsa, epi li di non, m pa ka ret pale twòp. Epi rapid, pou m rezime sa rapid, epi m wè youn kòmanse retire vètman sou lòt. Epi pandan y ap retire a, se tankou m wè se yon manto yo leve, epi anba manto a, mwen wè yon tip de souvètman k anba a ki ekri, menm jan w wè militè yo konn genyen yon seri de mayo anba rad nòmal la, epi ekri legliz, legliz, legliz Bondye a, legliz Bondye, nan tout kò l, kòm yon tip de piblisite. Epi menm kote a m gade m wè nèg yo kòmanse mete yo prè, e lè m gade m wè medam yo youn abiye lòt, epi aprè sa youn ap eseye gade si y ap pale prè lòt la, si yo pa respekte mèt e distans sosyal la, èske y ap pran maladi a. Epi rapidman mwen wè finalman yo gentan mete yo prè, epi yo kòmanse mete yo pou yo tcheke tout moun. Epi yo di n ap kòmanse tcheke sou ou wi. Epi doktè, youn nan mesye yo di, bon, m ap kòmanse sou ou. M ap kòmanse sou ou, pastè Maxo. Men m pral tcheke tout Ayisyen, men espesyalman legliz. M pral tcheke yo. Nan vizyon an, m tèlman sòti ladan l a yon jwa. Epi nèg la wo. Epi nan vizyon an, e tankou m ap di, mesye, gad kòman legliz, gad kòman legliz pwoteje wi. Men m wè se yon bagay yo pral fè pou tout Ayisyen nèt. Men m wè legliz, se tankou se pou legliz yo vini. Akoz legliz, enben tout moun yo pral jwenn yon entèvansyon nan peyi a. Yo pral wè ni sa k gen maladi a, e yo pral tcheke pou yo wè sa k poko gen maladi a, pou yo ba yo vaksen. Donk, se konsa reveran Gillet te di m fò m pataje li. E sa te vin fè m ke m santi nan tout pèp Bondye a atravè lemond pral gon ti amelyorasyon. Bondye pral abreje pèp li a paske l konnen pitit li yo sou tè a, nou poko anlve. E priyè k ap fèt nan radyo a, tout òm de Dye, ke legliz batis yo, ke legliz de Dye yo, ke tout asanble, nou menm nou rete atache nan tout peyi a, n ap lapriyè, ebyen nou di non. Bondye genlè gon mesaj li bay, mwen m pa ka menm entèprete l, kite m, kite m li, kite m li vèsè, kite m li yon vèsè espesyal ke genyen kòm tèm, men vrèman, e se anpil emosyon, e pou m santi ke Bondye pa bliye nou konsa. Nan 2 Kwonik 7, vèsè 12, li di konsa, Senyè a fè Salomon wè l ankò yon jou lannuit, li di l konsa, Mwen tande lapriyè ou fè nan pye m nan. M chwazi kay sa a pou w sèvi l kote pou yo vin touye bèf pou mwen an. M t ap di nan tèm espesyal la, m t ap di mesaj fò a, Senyè a, Senyè, se sou ou nou konte. E se sa m te tande deja sèvitè Bondye a te kòmanse priyè a. Wi, nan 2 Kwonik 7, vèsè 12, nou jwenn yon pati ladan l ki montre trè klè Bondye tande priyè nou. Li di, mwen tande priyè ou fè nan pye m nan. Sa se la parole du Seigneur. Byeneme, tout moun k ap koute m, Bondye gen kèk eleman enpòtan nan li, kèk sansibilizasyon ke kèlkeswa kote w ye nan mond lan, depi w ap fè l, se pou konnen gen kèk eleman Bondye gen nan li, li pa chanje. E gen kèk atribisyon Bondye genyen, li pa chanje. Pa egzanp, si w remake, nan 2 Kwonik 7, vèsè 13, w ap wè li di, Si mwen ta fèmen syèl la pou lapli pa tonbe, si mwen ta voye krikèt pou devore peyi a, si m ta voye move maladi sou pèp la, ou wè, se kèk bagay ki ka rive lè Bondye fache. Donk, si Bondye fache, sa ka rive ke yon famin tonbe, swa nan yon peyi, swa nan mond lan, swa nan yon lokalite, swa nan yon vil. E tradisyonèlman, Bondye konn fè sa. Yon fwa peyi a frape, Izrayèl frape, pase de 30 a 70 mil moun tonbe anndan yon pandemi. Donk, Bondye abitye entèveni konsa. Donk, mwen kwè, lè l di sa, se pou di klèman, yon move maladi, li kapab nenpòt lòt bagay. M pa menm bezwen repete l. Men li di konsa, gen kat bagay, depi pèp la fè l, li menm, l ap entèveni. Ke l yon vil, ke l yon peyi, ke l ta mond lan. Menm si l ta yon fanmi, menm si l ta yon moun, pèsonèlman, endividyèlman, li di depi moun sa a soumèt li, wè, moun sa a soumèt li, sa se vèsè 14 la, e se li menm nan jou pase yo, Radyo Limyè te itilize. Li di konsa, si m soumèt mwen, nou rele sa imilite. Li di, si nou priye l, li di, si n chache fas li, epi li di, si nou detounen nou de movèz vwa nou. Nou rele sa, nou di konsa, si nou sispann fè sa ki mal, li di li menm, l ap fè twa bagay. Li di, pòt syèl sa k te fèmen an, li di, m ap tande depi nan syèl la. Sa se premye, li menm l ap fè sa li menm. Dezyèm bagay l ap fè, l ap padone nou. L ap padone nou. E twazyèm bagay l ap fè, l ap geri nou. M santi reyèlman anndan priyè nou yo, wi, Bondye kapab tande nou sou tèm sa a. Mwen tande priyè w fè nan pye m. Lè w nan dimansyon ke Bondye tande priyè a, ou janbe premye etap sa a, premye etap ki se premye etap pou fè Bondye tande w la, ki se yon etap difisil, se lè Bondye silans. Sètadi lè w priye Bondye, Bondye silans sou ou, se yon danje li ye. Sa vle di ou bezwen fè anpil efò pou fè l tande w. Paske depi Bondye abandone yon moun, yon nasyon, yon pèp, enben ou pa gen chans. Donk, si Bondye sispann, li sòti nan silans li, li tande w, sètadi li tande w k ap priye nan pye l, enben ou gen chans pou geri, ou gen chans pou delivre, ou gen chans pou jwenn viktwa. Paske nan Bondye gen viktwa. E se poutèt sa, lè n chache Bondye, nou pa gen lòt chwa, l ap fè yon bagay espesyal. Donk, mwen kwè, mwen dakò ke yon demach de depatman devanjelizasyon, yon demach de pèp Bondye a ann Ayiti, kapab abreje oubyen amelyore sò tout pèp ayisyen an. Paske nan vèsè 14 la, li di, se pèp li a. Ebyen, m santi pèp Bondye a kanpe. Genyen kèk leson nou te santi nesesè pou nou priye, mwen m ta renmen di pèp Bondye a sa. Tout moun k ap tande m atravè mond lan. Ou konnen kounye a, Bondye ap tann yon konsyans nasyonal, yon konsyans mondyal, kòm yon eleman kle pou nou konnen kote nou ye an matyè de revèy. M santi l ap vini. Tout moun pral rekonèt ke latè pa pou yo. Tout moun pral rekonèt nou pa anyen, pa gen moun rich, pa gen moun pòv. Tout moun pral rekonèt ke tout sa w te konn fè sou klas sosyal, sètadi koulè moun wouj, koulè moun nwa, sa ap fini. Ou konnen kounye a nou p ap nan di nou se moun tèl gwoup moun, nou se tèl lòt gwoup moun. Ou konnen nou pa ka di nou se tèl gwo nasyon, ebyen nou se lòt ti nasyon piti. Men maladi sa a pa gen moun li pwoteje, se tout moun ki ka pran. M santi sa ka vin a yon konsyans nasyonal ki se yon revèy mondyal. M panse dezyèm bagay se padon nasyonal. M panse kounye a fò youn kòmanse padone lòt. Se pa sèlman n ap priye, men kèk moun ka pran telefòn ou, rele yon lòt moun. M rekonèt m fè anpil moun mal, e jan m fè w mal la, m gentan pa menm rann mwen kont de sa m fè w. Men, ou ka retire m sou kè w, mwen menm m ka retire w sou kè m. Donk, paske Bondye bò pa kote l, l ap padone nou. Enben, men gen yon lòt bagay ki enpòtan tou, se la rekonsilyasyon nasyonal. Twa bagay sa yo, yo kapab rezime yon moun ki deside pou Bondye tande l. Donk, mwen santi li nesesè, li enpòtan, an rezime, pou m te kanpe anndan chapit sa a, mwen wè Radyo Limyè e Legliz Bondye, pèp Bondye atravè ann Ayiti, tout kote dan lemonn, nou tout, nou kanpe ladan. E pa sèlman jodi a k afè yon legliz, yon misyon, non. M santi baryè sosyal sa a, baryè relijyon sa a, li rive lè pou l fini. Nou bezwen mete tout bagay de kote pou n kòmanse di wi. Nou konnen kèlkeswa rezon an, menm si minis sante piblik, menm si direktè jeneral la, menm si reskonsab laboratwa anndan peyi Dayiti ta pèdi kontwòl tout bagay ann Ayiti, nou nan pye Bondye e li tande priyè nou, l ap amelyore nou. M vle priye nan Radyo Limyè pou pèp Bondye atravè lemond e atravè Ayiti. Paske m rekonèt m abondan nan vèsè a, men sèl sa m te vle, m te vle respekte lè a, paske lespri a, li gentan pataje, e ou konnen gen posibilite pou m kontinye viv avèk ou e kolabore avèk ou. Senyè Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou nan pye w maten an, paske nou rekonèt ou abitye fè sa pèsonn pa fè. Senyè, mwen vrèman rele w anpil nan jou sa yo. Jiskaprezan, nou pa manje e n ap priye pou yon nasyon, pou yon pèp. Nou mande w retire tout ògèy, ranpli nou ak imilite. Fè nou sezi reyèlman sa n dwe fè. Fè nou kolabore avè w nan sa w deside fè a. Volonte w pi bon. Nou santi tout sa m ka di w, men ou ka kolabore, Senyè, avèk nou, men nou konnen moun k ap pran desizyon an se ou. Nou mande w tanpri entèveni pou pèp Bondye atravè lemonn. Nou mande w kounye a menm o non de Jezi, entèveni pou tout planèt la. Nou mande w pèmèt ke nou rekipere n rapid. Fè chatiman sa a, fè madichon sa a ale lwen nou. Pandan n ap remèsye w pou Radyo Limyè. N ap remèsye w pou zouti sa a ke w mete sou pye. N ap remèsye w pou kolaboratè sa yo, ou fè yo tounen dè santinèl, paske nan Ansyen Testaman, te gen dè santinèl ki kanpe devan, e se sa Ezekyèl te di, M ap mande èske m p ap jwenn yon moun ki pou kanpe devan pèp la. Wi, Senyè, nou rekonèt chèf misyon yo e ansanm de kolaboratè, priyè nou fè yo, w ap fè vini avèk efikasite. Ou p ap fè l paske nou kalifye, nou bon, nou dwat, nou fè tout sa ki bon. Non. Dabò, tèm nan menm di m sa. Nou nan pye w. E m rekonèt ou tande nou. Si w pa t tande nou, nou t ap gentan gen dè milye. Paske kòman Nouyòk fè gentan rive nan 12 a 27 mil moun k ap mouri? Èske reyèlman nou menm nou pa ta dwe gon 50 mil? Èske jodi a Lamerik Latin nan pa pèdi kontwòl maladi a, men Brezil pèdi kontwòl maladi a, tout kote pèdi kontwòl maladi a? Non, nou rekonèt ou ban nou yon kout men. Nou ta engra, apre yon mwa, nou t ap lapriyè pou n wè, wi nou nan yon swasantèn maladi, wi nou pale ak lidè yo, wi nou konnen sa k rive nou an, men a la dènyè minit mond lan di non, sa k rive Repiblik Dominikèn nan, se li yo konnen k t ap rive ann Ayiti. Men nou menm nou di non, e pa Ayiti sèlman nou wè. Paske nou gen frè nou tout kote, nou gen kolaboratè nou ki mouri Nouyòk, Bwouklin, nou pèdi de pastè, nou pèdi de lidè nan Boston, tout kote. Wi, e gen nan nou ki te fè lejète, anpil nan nou ki t ap jwe, paske nou panse ke pandemi an se yon jwèt li te ye. Wi, Senyè, nou mande w kounye a menm, fè n pran konsyans pou n respekte tout konsiy dijyèn yo, men ban nou pouvwa tou ak otorite pou n travèse maladi sa a. E apre maladi a fini, n a fè yon aksyon de gras pou ou, pandan n ap di w tou, tout sa w gen pou fè, tout sa w gen pou ranje, nou sèlman kolaboratè w. Nou priye w kounye a menm, pa sèlman pou le révérend Mera, pou le révérend Erol, e pa sèlman pou depatman devanjelizasyon, pa sèlman pou Ayiti e pou lemonn, men nou priye w tou pou ansanm de kòlèg e kolaboratè ki bloke deyò e kounye a yo di yo pa konn sa pou yo fè, manje yo fini. Wi, kounye a tout fwontyè a se Ayisyen ki di menm fò yo tounen Ayiti. Ayisyen yo di, gouvèneman di pa gen kote pou l met yo tout. Wi, nou konnen anpil Ayisyen di la y ap antre Ayiti paske yo di se Ayiti ki ka pran anba maladi a, tout di ap vini. Non Seyè, nou rekonèt jodi a, kèlkeswa kote yo ye, lonje men w sou yo e fè nou gras sou tout planèt la. Nou priye w paske nou rekonèt ke nenpòt moun ki chache w, ki priye w e ki fè yon efò, alelouya, pou chanje konpòteman yo, mantalite yo e konfese peche yo, w ap tande nou. Nou priye w nan non Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an. Pa sèlman jodi a n ap fè priyè sa a devan w, men se depi se tout 4 jou a, se tout 3 jou a n ap kanpe devan w, menm si nou nan radyo, menm si nou pa nan radyo, n ap kontinye priye paske nou konnen avèk Radyo Limyè, n ap kapab konekte pandan 2, 3 jou, byen konekte, e pandan n ap kontinye ret devan w. Pa sèlman jodi a n ap fè sa, men n ap fè sa pandan tout tan yo, jiskaske w fè n genyen batay la. Amèn.